Prete m atansyon nou, medam e mesye, m salye nou tout an jeneral ki pral tande videyo sa. Ebyen, kòman nou ye? Wi, ebyen gen gwo towo sa, yon chabrak nan medya ayisyen an ki pale. M pral kite nou tande tout sa l te di. Nan mizik la gen Queen pa egzanp, e sa di se li k Queen nan, entèl di se li k Queen nan, epi deba, deba, kòmsi gen kontestasyon. Entèl ka estime ke non, e mwen k Queen paske m fè si, paske m fè sa, gen yon lòt ki di se mwen k Queen, epi fanatik yo ap diskite. Ou wè lè Blondy, si Blondy di l se Queen nan koze acting jodi a nan sinema pa nou an, pa gen pèsonn ki pou mete an dout kouwòn Blondy pa rapò avèk kalite pèfòmans li, e se yon bagay ki repete, lè m di ki repete a, sa vle di li fè l nan yon fim, li fè l nan yon lòt, li fè l nan yon lòt, ensidsuit. Men m panse nan dènye fim sa a, Blondy pouse nivo a pi lwen ke l ta kapab. E m ap mande m èske l ka bat, m ap mande m èske Blondy ka bat pwòp rekò pa l a lavni. Bon, men malerezman m poko chita sou, m poko fè yon live sou fim lan an patikilye, men m te vle di Blondy konpliman kanmenm. M t ap di lè Ekip demare, m te estime ke espas ki te amenaje a Blondy a, li te yon ti kras twòp e li pa t kalkile. Paske lè w gen yon djaz ki fèk ap demare konsa, li enpòtan ke baz djaz la, fondman djaz la, li poze toutswit. Lè m di li poze toutswit la, pou tout moun wè kisa pwopozisyon an ye, kisa òf la ye. Nouvèl òf sa a, kisa li ye. E majorite djaz k ap soti, lè yo soti, yo fè sa. M panse Ekip te gen anpil eksitasyon ladan l, e sa etone m, mwen desi anpil. Don yon nèg tankou Shabba ki fè djakout, menm si Shabba sote nan yon tren an mach anndan djakout, sa vle di lè Shabba vin nan djakout, djakout te gentan monte deja, djakout pa monte a Shabba, djakout pral mennen avèk Shabba byen si, eksetera. Men Shabba jwenn yon djaz ki te monte deja, ki te sanse ap monte, Shabba pa pami lè premye arive o sen de djakout. Sa fè kisa? E nèg Okap yo, m salye nou, Chiner e online. Sa fè kisa? Sa fè ke m gen enpresyon Shabba genlè pa konn eksperyans monte djaz la. Shabba se nèg ki vin nan djakout, e bagay la pa pran tan pou Shabba sipèsta, petèt 1 an ou 2, epi Shabba eklate. E sa di fè djaz, m panse son konpetans apa l ye. Paske mesye dam yo nan Ekip te on ti kras too much. Ki anbras two mal etren oubyen kabrit ki gen twòp mèt mouri nan solèy. M te santi gon malèz depi lè pa egzanp Shabba te gen otan, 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 otan de manadjè. Shabba, Ekip te gen apeprè 3 ou 4 manadjè pandan yon sèten tan. E m ap mande m si l pa toujou sa. Ekip pandan yon sèten tan nan premye moman Ekip yo, ase souvan, se te de pwogramasyon avèk la madam, Blondy Ferdinand, eksetera. Alòske, pou mwen menm, li te enpòtan ke yo dekante sa. Sa a se yon djaz li ye, eksetera. La madam ka yonn nan gwo pi gwo sipòtè yo, la madam gen enfliyans, la madam gen ora, la madam gen karis pa li, li gen baz fanatik pa l, li ka ede nan dimansyon pwomosyon pa li. Men m pa twò nesesite pou ke li te gen otan de pye anndan djaz la, o pwen ke gen plizyè pwogramasyon ki te konn fèt ansanm avèk la madam. Men la madam pa desi tou se yon aktris ki dekouvri lakay li avèk notamman d'autres artistes, J-Beatz entre autres, ke gen posiblite pou li fè ti chante tou. E la madam chante, pa gen dram. La madam se avan tou, apre aktris la, yon biznis, yon moun k ap fè biznis. La madam kwè nan biznis li anpil. Alòske, fè yon djaz a fè biznis, an reyalite se pa la menm choz fòseman. Alò, m ap pale la de ipotèz ke moun ta ka di ke se la madam ki fè Dikite, paske jiska prezan pa gen moun ki ka konfime sa. Gen rimè a, gen nouvèl la, e swit apre, swit aske rimè a releye, D-Perfect pran desizyon ke, antouka, li anonse ke D-Perfect kanpe nan djaz la. Donk, ou gen enpresyon ke lefèt ke de fè sa yo rapwoche konsa dan le tan, li bay yon kredibilite a rimè a. Men anfèt, fò nou pridan kanmenm. Men, si la madam se biznis li ye, se moun k ap fè biznis li ye, sa vle di se moun ki kwè nan ROI. ROI a se retour sur investissement an anglè. Sa vle di se moun ki kwè ke m envesti 5, fò m rantre 10. E se moun ki mean business. Sa vle di la madam ap fè biznis li, etsetera. Alòske mizik, demach mizik la, se demach pasyon avan tou. Se demach pasyon avan tou. Gen biznis mizik se vre, e li pral bay lajan, mwayenan ke nou pasyan, ke nou mete anpil pasyon, ke nou mete talan, ke nou mete travay, ke nou mete disiplin. E Shabba gon djaz ki fèk demare nan men li, nan yon kontèks ki delika. Donk Shabba gon djaz ki pa pran toutswit. Sa vle di lè ke la madam genyen patenè li ki nan yon djaz, k ap envesti tan li, k ap bay tou sa, etsetera, e bagay la pran ti tan. M ka di w yon bagay, bagay la pran ti tan pou li rantab. Li p ap etone m ke gon kote, la madam di, èske pa gon tan k ap pèdi la a? Dotan plis ke jodi a, gen anpil atis avèk mwens talan ke D-Perfect ki cho deyò a, ki ap mache, k ap fè bon lajan, k ap chofe tout kote. M p ap site paske m gentan di avèk mwens talan ke D-Perfect la, men k ap evolye an solo, k ap evolye nan lòt rejis, men k ap fè gwo bagay. Donk, Èske li pa, ou pa ka yon ti kras kleman a yon sèten moman? Si se ta vrè ke patenè di ta di, ekoute, bon si ou bay 2 zan la, ou bay 3 zan, ou bay 4 an, ou bay 5 an la, e bon bagay, si li t ap mache, li t ap mache deja, m panse li, ann eseye, ann eseye yon lòt bagay, refè yon lòt bagay. Sa ka rive. Dotan plis ke, pa bliye m di w, se moun biznis li ye. Moun ki moun mizik konnen ke bagay la ka pran tan avan l demare. Nou ka pran 5 an n ap galere, epi piske nou konn fè mizik, e gon kontèks ki pa ede nou tou, e Ozetazini bagay la se sa l ye a, an Ayiti bagay la pa enteresan non plis, sa ka rive ke tou sa yo eksplike ke nou pa, bagay la pa mache toutswit. Men lè w se moun mizik, esansyèlman mizik, lè sa a, ou ka gen pasyans sa a. Men moun ki se biznis l ap fè a, se biznis li ye avan tou, fòk bagay la bay rezilta apre yon sèten tan. E si l pa bay rezilta, li petèt lojik ke, si l poko bay rezilta nan nivo ke yo t ap tann nan, li ka lojik ke patenè moun nan ba li, sigjere l pa egzanp ke ann eseye yon lòt bagay, paske w gen talan, ou ka fè si, ou ka fè sa. Fòk nou gade l nan lojik ditou. Si n ap gade l bò kote ekip, n ap estime ke wi, se petèt pa enteresan, paske an vrè, djaz la jèn, li gen talan, chaje talan anndan djaz la, yo fè 2 bèl albòm, notaman dezyèm albòm nan se yon chedèv albòm. E kontèks la pa ede, petèt ke yo te ka pran plis pasyans, eksetera, pran plis tan, men an menm tan, jodi a, pa bliye m di nou ke ekip D-Perfect la, la famille, kòman di si ankò a, Danger, la famille Danger k ap gade sa k ap fèt la la a, epi yo di ke yo ka fè mye, yo ka fè mye, sa vle di ke gen anpil atis solo jodi a k ap bouje seryezman, chaje bèl atis solo ki ap fè kòb la, medam yo se pa pale, sa vle di ke w pran Ruth, ke w pran Oswald, ke w pran Fatima, ke w pran Anie Alerte, ke w pran L-One, ke w pran Teddy, ke w pran Pierre Jean, sa di ke w pakèt, ke w pran Dena, ke w pran pakèt. Gen anpil atis jodi a k ap evolye pou kont yo, k ap bouje seryezman. E D-Perfect te demare an solo deja. Donk, mwen m panse fòk nou pran avèk pensèt. E m pa vle moun jete yo sou la madam pou ap eseye blame, blame, blame. Fòk nou reyalis. An menm tan nou ka renmen ekip, nou renmen Shabba, nou swete ke, nou t ap swete ke, mwen menm m t ap swete sa tou, ke moun yo rete ansanm, eksetera, pou eseye bati djaz la. De tout fason, se yon bèl djaz, Shabba te envesti la jenès. Men m panse gen yon seri de paramèt ke Shabba pa t pran an kont lè y ap demare djaz la. Notamman, m estime ke djaz la te plis mize sou e fè wè ke yo pran tan pou konstwi, notamman pati avèk 3, 4 manadjè, se te deja two, li aloudi pwosesis desizyonèl yo. Kabrit ki gen twòp mèt mouri nan solèy, sa nou di an kreyòl. Dezyèmman, djaz la o depa te plis ap sèfe sou buzz ke sou tout otre choz. Sa vle di, djaz la konstamman ap afiche avèk la madam. Pou mwen, li pa t nesesè. Li pa t nesesè. Si gon bagay la madam ka pote, li pa t oblije fòseman nan an tèm dafich yo, mete nou ansanm, etsetera. M pa kwè li te nesesè. M panse djaz la te mal demare jodi a. E sa yo te pran pou fòs djaz la, aparaman se li menm ki, se la talon dachil la ye, ki fè kat la riske efondre jodi a la nan men Shabba. Se pou anfòm. Pou mwen menm se byen domaj. Men jan m di nou an, fò nou relativize. Sa vle di fòk nou dakò ke moun yo gen dwa pou yo estime ke sa a p ap mache pou yo. E kòm D-Perfect gen talan, yo gen dwa se deside ke yo pral eseye autre chose. Paske moun yo mean business, se lajan, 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 moun yo mean business. America se bilye, misye fèk gen pitit tou, etc. Fò l pran swen pitit li, si l estime ke nan sa l ye la a jodi a, li pa wè avni l avèk li, fòk nou dakò ke li gen dwa sa. Se petèt domaj pou Shabba, se domaj pou ekip, se domaj pou fanatik ekip, men an menm tan se pa kòmsi se yon krim misye fè, se pa kòmsi li trayi, se pa kòmsi, non, misye gen fanmi kounye a, e fòk nou admèt ke priyorite a se lafanmi, se rantabilite yo, se kisa k ap fè mayimit lan bouyi nan kay la. Donk, men pa san wè sa l pral ye. Gen moun ki ap fè de spekilasyon jodi a ki panse ke next la se pral yon duo antre D avèk madanm ni. Se posib. E madan Di fè mizik separeman avèk lòt atis, Di konn fè mizik. Donk si yo deside ke y ap fè l ansanm, e de tout fason, dye yo sanble mache. E Mister Pass Candy, e Blonde, e pa Blondy non, e Bedjine Cadillac, ki lòt dye ki gen ankò la? E te gon moman Vanessa avèk Toby. Pa gen dye ankò, pa gen dye ankò la. Chaje! Donk, si moun yo panse yo ka fè yon bagay konsa, tant mieux. E m swete yo siksè, men pa san wè sa l pral bay, men an menm tan, m swete Ekip siksè tou. M swete Ekip aprann de premyè eksperyans sa a. E Shabba se yon bon nèg, men Shabba se beaucoup d'émotion, très peu de rationalité. Shabba se anpil emosyon. E si se vre, pa egzanp, m panse Guy te ka fòmile l pi byen oubyen nan grann premyè djaz la, nan premye konferans de près li, Guy te ka doze yon ti kras. Men m panse Guy te gen rezon lè l te di ke se poko yon gwo djaz. E malerezman, Shabba sèvi two gwo two vit. Sa vle di Shabba te estime ke yo gentan gwo djaz two vit. E sa pa ede yo, sa pa ede yo, sa pa sèvi djaz la. E m rayi di sa, men m te wè sa t ap rive. M rayi di sa, men m te wè sa t ap rive. E yonn nan erè ke nèg yo te fè dè l debi tou, pa egzanp. M estime ke Shabba te gen volonte pou fè yon djaz esansyèlman jèn e l te mize anpil sou D-Perfect nan djaz la. E m panse sa yonn nan rezon k fè Steeve te rale kò l. E m fè 2 emisyon sou sa. Al gade sou YouTube, m pale plizyè fwa de sa deja. M panse Ekip te dwe moute dabò sou Steeve Khé. Pou plizyè rezon. Paske mwen panse Steeve, e aprè eksperyans Djakout la, pi wonpi a eksperyans djaz, a eksperyans konpa ke D-Perfect. M panse Steeve, e m ap met men m nan dife pou sa, se yon byen meyè chantè ke D-Perfect. M panse Steeve gen plis eksperyans ke D-Perfect. E m panse piske Steeve sot nan Djakout avèk ou, li te enpòtan ke w mete misye konfòtab, ke w mete misye pi alèz toujou. E Steeve se pa yon nèg ki gen foli sipèsta ki pral fè onbraj a D-Perfect. Steeve se pa yon nèg ki pran espas kòmsi ki pral eseye bare D-Perfect, okontrè li te ka ankadre misye, akonpanye. Men tout desizyon yo te montre w ke nèg yo te vle, moun yo, mesye dam yo, e de moun nan manadjment djaz la te di m sa tou ke yo vle fè yon djaz ki akse sou di davantaj, yon djaz lajenès, lajenès, men m pa kwè se te, m pa panse se sa ki te pi entelijan. Paske finalman li fè n pèdi tou lè de. Steeve retire kò l byen bonè, menm si l pa janm di sa, e jodi a di pa la. Antouka, mwen m panse se, m swete siksè avèk Shabba, m swete y ap pi entelijan nan pwochen rekritman an. M pa konnen kiyès yo pral dèyè, men m panse yo oblije al dèyè yon moun ki gen, ki ka monte desann ant Etazini avèk Ayiti. Sa a se yonn nan garanti yo. Sa vle di fòk gen yon moun ki rezide oubyen yon nèg ki sitizenn. M panse fòk y al dèyè yon chantè ki o kafou de Steeve avèk D-Perfect, kòmsi ki pa twò lwen Steeve, ki pa twò lwen D non plis. M panse fòk y al dèyè yon pwofil konsa. E jodi a kiyès li ta ka ye? Gen moun ki panse li ta kapab Eminix, m wè de refleksyon konsa. Men m pa kwè Emi se stil chantè ke Shabba renmen. Men pou mwen menm se yonn nan pi bon yo. Si w ap gade sa Shabba t ap chache, m pa kwè Eminix se stil chantè Shabba ka renmen, men pou mwen menm se yonn nan pi bon yo. Se yonn nan pi bon yo aktyèlman. Yonn nan pi bon yo. Yonn nan pi bon chantè ki gen la a, e chantè konpa si w vle. Mwen se Eminix. Gen moun ki di Wid, m pa kwè Wid ap vini. Wid p ap fè eksperyans djaz ankò. M panse Wid ap retounen an solo, Wid ap prepare afè pa l. Si m Shabba, m al dèyè yon fi, yon gason, by the way. Yon fi, yon gason. E, paske jodi a, pou yon rezon ou yon lòt, medam yo, bagay la mache. E jodi a, pa gen djaz avèk fanm vrèman. Lè m di pa gen djaz avèk fanm nan, gen de pwojè ki tounen otou de medam yo esansyèlman, oubyen otou de medam yo avèk yon lòt moun. Se le ka pou Rutshelle gen band pa l, Bedjine gen band pa l avèk Kadilak, eksetera. Men pa gon djaz ki te egziste avan jodi a ki gon fanm vrèman o devan de la sèn jan Zen te ye pandan yon sèten tan. Zenglen eseye, yo pa kenbe. M panse fòk yo ta jwenn yon bon pwofil feminen epi avèk yon gason. M t ap sigjere Emy an, men m pa kwè Shabba pral la. Men m panse li ta ka fè Ekip di byen. Epi, redefini bagay yo, paske pou mwen djaz la te trè mal monte. Jodi a avèk du recul m ap di l, sa k rive la a mwen wè l depi lè djaz la lanse. Depi lè djaz la lanse m gentan konnen l ap gon. M pa t konnen ke li pral fini konsa tankou 2 chantè yo ap bay vag ou kwakseswa oubyen ap fè poz. Men m te santi bagay la mal derape. Li te mal derape. E m fè nenpòt 3 emisyon sou sa, nou ka gade sou YouTube ke mwen di sa plizyè fwa. Li te mal derape. So, bon. Kouraj a Shabba. Gen moun ki di fò Shabba ta tounen nan djakout. E m pa ka di sa, paske pa bliye ke gon ekip jèn ki gentan pran konfyans nan pwojè ekip la. Gon ekip jèn ki te swiv Shabba. M pa kwè Shabba ka lage yo nan wout. M panse fò Shabba kontinye, men si li tounen nan djakout tou, se pa tap move, paske djakout manke Shabba otan ke Shabba manke djakout. Se sa m panse. E la l ta ka ye. De chantè se ap pi bèl kalkil la. Wè, men de chantè a se yon fanm yon gason. Reginald Machete bon bagay. M panse yon fanm yon gason tap pi bon. De chantè gason an, wi. Men yon fanm yon gason, e gon moun ki di Martine Alexandre tap fè djaz la byen anpil. Men èske Martine gen posiblite pou monte desann Etazini an? Jodi a se yon kalkil enpòtan li ye wi. Wè, e majorite djaz kap fèt jodi a, yo bezwen yon pwofil yon moun ki sitizen nòmalman. Ki fanm ou panse Shabba te ka mete devan djaz la? Yon bèl kesyon. M fin bay ide m, kounye a n ap pyeje m avèk ide a. E. Medam k ap mache deja yo bliye bagay konsa. Yo gentan pran gou nan mennen an solo a, wè bliye bagay konsa. Bliye Vanessa, bliye nenpòt lòt fanm nan, bliye nenpòt fanm nan k ap mache aktyèlman. Kounye a pou n al dèyè yon fi ki gen talan, wè, m pa kwè Danola t ap fit nan eksperyans djaz. De tout fason Danola pa twò konpa esansyèlman, men Shabba pa gen yon pwojè esansyèlman konpa tou. E, men Danola, m pa kwè Danola ko gen papye, pa egzanp, pou moute desann nan, m pa konnen. Men m pa kwè Danola ap fit nan yon djaz konpa. Men Danola se yon atis fanm ke m renmen anpil. E Queen B poukisa pa? Queen B se yon moun si al dèyè Queen B, e Queen B gen anpil pou l pwouve toujou ke Queen B poko fè. Queen B ta ka enteresan. E Misty Jean, kòman ke di Misty? Melly Sings, Misty, se gade m ap gade. Shabba, Misty se tap vrèman yon bèl pwofil, Melly Sings tou. E Misty se tap vrèman yon bèl pwofil, men m panse Shabba pral dèyè yon bagay ki pral dèyè, Shabba pral nan klèb 20 30 lan. 20 30, m panse la Shabba prale, pa rapò a jan angouman. Se pou sa yo pat mete djaz la sou do Steeve fòseman. M panse Queen B tap bon. Queen B tap enteresan. E gen Emmanuela ki Montréal. Emma tap bon tou wi. Men Queen B, kiyès ankò nan medam kap chante yo? E kiyès ankò? Gen plen fanm. Plen fanm deyò a ki bezwen espas pou fè prèv yo. Mwen m panse yo te ka la. E, men se sa, se jwenn yon moun ki ka monte desann nan, ki pa gen pwoblèm antre Etazini, ki ka pale a Trump lè l ap pase. Èske, m pa kwè Darline gen enterè al nan djaz jodi a. Paske Darline se yon brand pou kont li. Darline se yon mak ki etabli deja. Darline, nenpòt pwodiksyon Darline gen la a ki enteresan, epi Darline ap monte desann menm jan a tout moun. Mwen, m panse Queen B se t ap yon bon chwa. Paske Queen B gen anpil talan, yonn. E, wi, moun ki di Melly Sings lan, m panse Melly ta ka bon tou. Melly Sings ta ka bon tou. E Queen B gen anpil talan, Queen B gen anpil pou l pwouve deja, Queen B gen yon non deja. Epi li gen kèk tan depi ke li pa gen de pwodiksyon a siksè. Donk, moun ka anvi wè Queen B. Queen B a se yon atis move. Men, m panse gen lòt. E gen moun ki di Wadou, san refleksyon. Wadou ta ka bon tou. E gason an, kiyès nou wè? Disinger, si Disinger ka moute desann, koze k te long wi. Si Disinger gen papye a pou l ap moute desann, m panse deba a te fèmen deja. Disinger avèk Queen B oubyen Disinger, wè, l t ap enteresan. Queen B se leksperyans, se yon atis ase akademik nan teknik vokal, eksetera, de bagay konsa. Epi Disinger se koulè jenès la, se tout sa l genyen kòm talan, sa ta ka enteresan. Ok, e gen moun ki di Choumi t ap bon, pa, wè, poukwa pa. E moun k ap moute desann la ap koute Shabba anpil kòb. Bon, byen si. Wid, m pa wè Wid la. M panse Wid dwe al nan Clemay petèt. Wid gentan pran gou nan pwojè solo l, li fèk kite zen, li kite Zenglen sa gen kèk tan. Li gentan fè yon album solo ki o depa moun te di ah li pa bon etc men aprè tout moun pran gou ladann. So alò Shabba, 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 Shabba ap chache bagay jèn. Paske sa k rive, tout nèg yo nan, nèg yo di w jèn, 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 nèg yo pa, bagay la pa mizik o depa, se, men gen bèl atis la k ap fè Shabba byen wi. Oh, Baby Joe! Yon moun ki di Baby Joe, Baby Joe pou mwen menm se meyè a nan jenerasyon sa. M pa vle fè pèsonn mal, m pa vle pèsonn pran mal, m pa vle pèsonn gen enpresyon ke m manke yo dega, etc. Ban m di nou, Baby Joe a se meyè a nan jenerasyon sa. Tout nèt, tout jenerasyon nèt, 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 nèt. Baby Joe a se meyè a pou mwen. Antouka, li prefere m nan. Baby Joe se nimewo 1. Wè nan tout ti mesye ki gen mikwo nan men yo k ap chante anndan studio e sou sèn, Baby Joe se nimewo 1 an. Men m pa kwè ankò yon fwa ke se stil atis ke Shabba renmen. Oubyen l ap chache. Men Baby Joe, bliye bagay sa. Jean Yves se yon bèl chantè tou. Non, Baby Joe, ah, nou, lè nou fè chè de poul leve sou mwen a Baby Joe a. Baby Joe a pa gen rans ladan l menm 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 menm. Ah monchè, si ekip gen Baby Joe, m se premye, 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 premye fanatik djaz la. Kòmsi nèg k ap pot drapo nan chak wikenn, k ap mache al, premye moun ki pou anndan klèb la, nenpòt kote djaz la ap jwe a. Baby Joe a se tout bagay la nèt. Baby Joe a se ekstraòdinè. Non, ah, men m pa kwè yo pral la. M pa kwè yo pral la. M pa kwè ekip pral la nan Baby Joe a. Men, se t ap gwo kou a. Mizikalman, se t ap gwo kou a. Jean Yves Toussaint move, misye enteresan. Jean Yves Toussaint enteresan. E misye se yon bon chantè konpa, misye gen bèl prezans sou sèn, Jean Yves ta ka fè yon bon. Ok, e m anonse Delana e Bijou, yeah. Bijou ta ka enteresan. M anonse ke n ap pale de Delane e pou tiket, wi, tiket lage yè swa. E bon, mwen anpil kontestasyon. Sabòl pa ka deplase, Sabòl t ap bon tou, wi. Men m pa kwè Sabòl plis sanble yon djaz tankou Zenglen, pa egzanp, ke sa ekip vle fè a. E Sabòl plis sanble sa. Junior Bonheur plis ap fè politik semèn sa a ke mizik. Wè, e Tikè lage de lane yo, e mwen gen anpil pale anpil, menm jan chak ane. Chak ane tikè kreye sipriz, e kontestasyon yo, yo enòm. E mwen sa m ap di se ke mwen regrèt ane sa a, pa egzanp, ke yon atis tankou Elron pa jwenn okenn distenksyon, men pa gen twòp espas nan de lane yo. Mwen se Elron gen yon bèl pwojè ki ap mache trè byen, e Elron ap konpòte l trè byen. E m regrèt ke Elron pa gen yon rekonesans. M pa pral kritike chwa yo. E yonn nan chwa ki fè plis pale anpil, se Amoke, album konpa de lane. E m renmen Kai, m renmen Richard, men a yon moman m panse ke se yon ti kras abize. E se abize. Richard se yon nèg ki tèlman enteresan, ki tèlman gen bagay li fè nan mizik la. M panse yonn nan pi gwo sòlda Richard genyen, lè m di sòlda, pa pran nan sans nèg k ap kalonnen moun pou djaz, eksetera. E m ap pran moun ki plede koz Richard e ki mande anpil pou gen plis rekonesans pa rapò a travay Richard nan makèt la, m panse se mwen li ye. Yonn nan pi bon defansè Richard genyen, yonn nan premye defansè Richard nan moun ki nan près la, se mwen. Aprè, m kòmanse fè sa, gen yon pakèt moun ki swiv mwen, kote m t ap di ke mwen panse Richard gen plas li nan lis gwo mayestwo, gwo pwodiktè, eksetera. E piske Richard fè tou sa, Richard reyalize tou sa, m panse au sommet de son art et de sa carrière, nan moman Richard rive la, m pa kwè Richard bezwen kado sa Ticket fè a. Richard pa bezwen sa. Richard gentan sa l ye a deja, Richard se yon lejann. M pa kwè Richard bezwen kado sa. Se pa paske albòm nan pa bon. Sa vle di mwen m gen plizyè mizik sou albòm nan ki se mizik m renmen. Premye, e mizik Ti Claude la, Anyen, Toksik pa egzanp, e Fatima avèk Richard. Sa vle di m plen mizik ke nan playlist mwen aktyèlman nan mizik m ap tande chak jou. Richard Cavé avèk albòm sa a gen nenpòt 3 mizik ladan l pa egzanp. Sa vle di ke se yon albòm ke mwen m konsome anpil, ke m renmen. Men aprè, di l de lane a, se, wè, se abize. Richard pa bezwen sa. M pa konn poukisa, m pa konn poukisa. Men Richard pa bezwen sa, Richard pa bezwen sa. Kòmsi se yon kado ke Richard pa bezwen. Richard gen twòp bagay ke l fè sou fòs ponyèt li. Lè yon nèg fè King Posse, ou travay avèk Alan Cavé, ou fè Carimi, e Carimi an ou gen plizyè pwopozisyon, a chak fwa moun panse ke yo fin wè koulè Carimi an, Richard reenvante yon lòt bagay epi ou sipran. Richard travay avèk Gazzman, li bay Gazzman bèl li. Richard fè Kay jodi a, e Kay la, bagay la ap byen pase. 3 albòm, men 3 sipèb konpozisyon. Apre, ou pa bezwen fè sa. Richard pa bezwen sa. Dènye bagay Richard ta ka bezwen jodi a, ke se yon moun vin pase l nan betiz la, vin di Kay se albòm de lane. E la m pa pale de kalite, m ap pale de albòm nan soti nan fen ane a, yonn. Dezyèmman, albòm nan poko gen nivo, kòmsi gen ekout ase, kòmsi gen siksè ase. E menm si w ap pran l kòmsi w ta ka di ke se an tèm de kalite pwodiksyon an, men gen anpil bèl albòm konpa ki soti k ap ba l konpetisyon seryezman. Ah. Ou wè lè sa a, bon. Mwen wè la, m di se pa vre. Paske premye premye kote m wè la, m di a, wè kèk moun k ap trip, eksetera, k ap fè bagay. Men non, li pa. Se abize, se abize. Richard pa bezwen sa. Non, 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 Richard pa bezwen sa. Richard pa bezwen fè sa. Mickaël Tonnerre, èske se ou k vote? Èske se ou k vote? Mwen m pap menm pale de siksè albòm nan non, paske ane sa, 2025 la, tèlman gen albòm ki soti, epi ou gen enpresyon gen trè pe nan yo ki rive dekole e enstale yo. M poko nan koze siksè albòm nan. Men ke si w pran nenpòt konsiderasyon ke w fè a, nenpòt konsiderasyon ke w fè a, fòk fransè w long anpil pou eseye eksplike ke men poukisa se kay li ye, kay li ye tonton. Bon. Men m panse gen anpil lòt albòm ki te ka pretann a sa a. E mwen pèsonèlman, pa egzanp, si m t ap chwazi, si m t ap chwazi wi, m panse l t ap Harmonik. Mwen, si m t ap chwazi. M panse m t ap pran Harmonik. Men apre, gen anpil lòt albòm moun ka pran tou pou mwen menm ki p ap sibi kontestasyon. Gen anpil lòt pwojè ki p ap sibi kontestasyon. E al gade kòmantè yo anba bagay la paske li grav. Wè nan fè li pa enteresan, se paske Petèt ke nenpòt moun ka wè l. Nenpòt moun ka wè l, sa vle di ke li yon ti kras, bon, ann di ke se pa t la meyè enspirasyon de Ticket. Gen anpil lòt ki bay, m pa gen pwoblèm avèk yo, pa egzanp. Se ke m ta ka gen lòt moun, men m pa gen pwoblèm avèk yo. M pa konn si w konprann non, tankou gen kote yo bay entèl, m pa vle site, Mwen m tap pran entèl tèl lòt moun. Pa kont si se entèl yo pran, li pa movè, kòmsi li pa skandale pa egzanp. Wè, men kay album de l'année kote m pa kwè, menm Richard m pa kwè Richard kontan. Menm Richard m pa kwè Richard kontan. E sa m panse de l'année konpayi 20 yo. Bon, antouka, gen de, sa k fè nan koze de lane a, sa pou nou konprann, li se, li pa, kritè yo pa objektif, yo, lè m di yo pa objektif la, se ke yo prete a anpil sibjektivite. Gen feeling ladan l, e, men, an menm tan, mwen panse ke, Konpa Event gon demach ki yon ti kras pi transparan ke demach tikè a, paske tikè se la redaksyon ki deside. Konpayi Event te ouvè l a yon sèten kolèj de moun anndan mizik la, anndan endistri a, sa vle di lè medya, atis, eksetera. E mwen panse gen de twa chwa nan Konpayi Event ke mwen retwouve m ladan yo. Menm jan gen de twa chwa nan Tikè Magazine ke mwen retwouve m ladan yo tou. Mwen menm Tikè pou mwen, pi gwo pwoblèm mwen an se albòm konpa. Pi gwo pwoblèm pa m nan se albòm konpa. Men gen lòt kote yo chwazi de moun ki enteresan ke mwen m t ap gen lòt chwa. Men moun yo pran yo pa skandal. Sa vle di, ann di, m kwè komedyen oubyen pèsonalite imoristik de lane, pa komedyen, pèsonalite imoristik de lane, m kwè yo pran Jerry Bird. E Jerry pou mwen menm se pa move. Sa vle di Jerry fè m ri anpil pandan ane a, misye trè kreyatif. Si m t ap chwazi, m t ap chwazi Big Show. Men lè yo chwazi Jerry, li pa skandale. Sa vle di, se pa kòmsi yo pa pran Big Show epi yo pran mwen menm kòm moun ki t ap fè moun ri pou ane a. Sa vle di ke gen kote ou wè bagay la glise, ou ka di ok, e sa m te wè mwen menm, men si yo pran sa, li pa grav. E sa se yonn nan yo. E se sa. E se sa k pa fèt nan kay la, pa egzanp. Sa k pa fèt nan kay la. Yo bay Annie meyè chantè ane a sou Pipo ak Reginald. Mwen m pa t ap di Reginald, pou la senp e bòn rezon ke pandan ane a Reginald pa gen pwodiksyon studio, Reginald t ap jwe, t ap byen chante se vre, men live. Mwen m panse pou meyè chantè ane a fòk ou chante ni nan studio ni nan live, se konsepsyon pa m anfèt de meyè chantè ane a. E m panse Pipo delivre anpil sou albòm Kay la, sou albòm Klass la. Pipo te enteresan sou sèn, men an menm tan Annie ap chante jis tou. Annie ap byen chante, sa vle di ke, ankò yon fwa pa gen skandal pou mwen. Sa di, si mwen te ant Annie ak Pipo kiyès m t ap chwazi, m t ap chwazi Annie, m t ap chwazi Pipo petèt, ant yo 2 a. Men si yo chwazi Annie, pa gen skandal, se pa kòmsi yo pran yon moun ki ap mal chante oubyen yo pran yon moun ki p ap delivre. Non, m pa kwè gen skandal. Alò se sa pou nou dakò, pou nou rive, nivo tolerans sa m vle nou genyen tou. Fòk nou rive konprann ke sa ka rive ke nou pa dakò avèk chwa a, men an menm tan, se pa move. Sa di, si se te nou t ap chwazi, se pa sa nou t ap pran. Men an menm tan, se pa move. Mwen, se kon kote vrèman, m estime ke Ticket siprann mwen. Lè m di siprann mwen an, kòmsi vrèman, m pa t ap tann Ticket la ditou, ditou, ditou. Se nan Amoke a. Men ekoute, Ticket a, Ticket, sa rive. Men apre sa, rès yo, m gen diferans, m gen ti nuans, men m pa wè skandal. M pa wè skandal nan anpil lòt chwa ke Ticket fè. Gen kisa ankò? Teddy Hashtag. M panse Teddy merite yon distenksyon, menm jan m panse L1 te merite yon bagay tou pandan ane a. E ki pwojè ankò? M kwè Fatima pran yon bagay wi. Fatima pran yon bagay, m kwè Annie genyen l pran tou. E Toby pa egzanp atis rapè ane a oubyen albòm rap, pou mwen menm se pa skandale. Toby gen yon bèl pwojè, e Toby ap moute sèn, l ap moute desann eksetera. E pa gen skandal, pa gen skandal. E sa m panse de lane pou rap albòm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm avèk Toby. Toby gen yon bèl pwojè. Toby gen yon bèl pwojè. Sa vle di ke ou te gen dwa gen yon lòt pwojè ke w estime ki ta dwe nan plas li, men Toby pa yon skandal. Sa vle di ke Toby pran albòm rap de lane, e pa gen moun ki pral di, oh, anraje, ou pa t dwe fè sa. Toby gen yon bèl pwojè. Apre, gen plizyè lòt bèl pwojè ki te soti, ki te disponib e ki te fè siksè tou pandan ane a. Men la, E Annie se buzz li t ap fè. Wi, ou ka toujou di Annie te nan anpil pale anpil pandan ane a, men Annie t ap byen chante pandan ane a tou. E si se vre albòm Annie a pa gen yon gwo siksè, men Annie gen omwen mizik avèk Anthony Joe a ki mache byen. Epi egzekisyon albòm nan, ou pa ka konteste kalite l. Wilguens mande èske Kay te soti albòm. Non, Kay gen yon bèl albòm. By the way, m envite nou al tande albòm Kay la. Kay gen yon bèl albòm. Men de lane a, gen moun ki di Wendy oubyen Defi te ka pran yon bagay tou. Mwen m panse sa. Sa vle di ke, ke l te Wendy, ke l te Defi, pa t ap gen eskandal. Bon, ann di Wendy retire kò l nan makèt la lontan. Wendy di li mete rap sou billboard, li retire l sou tikè oubyen nan HMI la d'une manière générale. Donk, ok, menm si m wè tikè bay Wendy e videyo pou Picasso a, yon de lane pou Picasso a kanmenm pou videyo a. Bon, kiyès ankò nan de lane yo ki atire atansyon nou? M kwè Medjy pran pou konsè aletranje. A, m pa fè sa, wè, Delva ap mande kilè album Kay la soti. Kay la, album Kay la soti. E, men, se yon bèl album an pasan. Paske m pa vle nou panse ke lefèt ke mwen estime ke se abize ke l de lane a, ke Kay pa gon bèl pwojè. M di nou sa, m gen omwen 3 mizik sou album Kay la ke mwen tande prèske chak jou. E premye, se mwen premye a, sa w pap janm bliye a, etsetera. Genyen e Ti Claude, anyen. Anyen pa janm ase pou yon moun ki pa konn sa l vle, de bagay konsa. Epi genyen Toksik la, ke mwen renmen anpil. E se yon bèl album. I'm Ok ankò, se yon bèl mizik. Pou mwen Kay gen yon bèl album. E Men te gen anpil bèl album konpa pandan ane a tou. E yonn nan yo m di nou se Harmonik. Pou mwen, Harmonik lan se prèske yon zewo fot. Carlo Vieux gen yon bèl album pou ane a tou. Carlo gen yon bèl, sipèb album pou ane a. Plen bèl album konpa pou ane a ke. Bon, m panse m di ase wi. M te vle pale de kanaval men m pral deplase. Se spò m sot fè epi m di bon m pale avèk nou maten an men. E ma gade. Ti Boston bon bagay, ma abòde lòt sijè avèk nou nan yon lòt live. E disi la m swete n pase yon trè bòn joune. Epi m te kontan avèk nou. Rete avèk lapè Bondye nan syèl la, ebyen kite m remèsye w paske w te pran san w pran tan w pou gade videyo a, ebyen si w poko abòne n ap mande w silvouplè w kapab fè sa, paske se yon sèl fason w ap ka sipòte HMI News. Li enpòtan pou kite opinyon pa w tou pou kapab di nou kisa nou panse de rale sa a JMS fè a ki se yonn nan gwo medya e ki toujou ap pale anpil, ki toujou fè bèl rale, ki toujou fè bèl analiz, ki fè sans, konprann? M panse sa se yonn nan bagay e ki merite, e mesye sa se yonn nan moun ki merite anpil respè nan milye pa nou an, nan kominote ayisyèn nan, e JMS. E se enpòtan. Ebyen, n ap mande w mezanmi silvouplè, e ou kapab pataje videyo a avèk fanmi w, avèk zanmi w tout kote, epi jan m te mande nou an silvouplè, e kite opinyon w nan kòmantè. Ou konprann, kite opinyon w nan kòmantè, di m kisa w panse de apwòch JMS fè a, de fason l rale. Men n ap wè ankò demen si Dye vle nan yon lòt videyo.